Twin Station Talk, fierce and fabulous. Fierce and fabulous. Fierce and fabulous. Fierce and fabulous. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a nou vin avèk ti videyo sa. Se yon ti avètisman, yon ti anons. E pa fi a koupe m, li pa menm tann mwen fin pale. M vin di jodi a nou vin ak videyo sa, paske semèn dènyè nou te anonse nou ke ane sa nou pral bay anpil, anpil, anpil kado nan live nou yo n ap fè sou YouTube. So kounye a nou vin ak plis detay pou nou ka konn kijan pou nou jwenn kado yo, kòman? So e n ap fè yo chak mwa, chak fen mwa, n ap eseye fè yo chak fen mwa. Donk, yon fason pou nou ka gen chans pou nou gen kado sa, ki jan de kado nou pral bay? Kado yo se l ap plis bagay monetè nan sans ke si se bò isit moun nan ye, n ap voye lajan Cash App. Si moun nan se Ayiti li ye, n ap voye minit pou li. Donk, sa vle di ke nou tout gen opòtinite. Nou poko konnen pou lòt moun ki pa nan 2 peyi sa yo, ki taktik, ki mwayen nou ka itilize. N ap vini sou nou. N ap vini, n ap tcheke pou nou wè kisa n ka fè. Donk, men pou nou ka gen chans pou bagay sa yo, pou nou gen prim sa yo, fò nou gade videyo yo, paske nou pral poze de kesyon ki ase senp, de kesyon ki ase senp, but kesyon yo baze sou videyo ke nou lage deja. E, m ap ba nou yon ti trik. Pa chita gad devan videyo a sèlman epi n pa gade fen an. Gen de bagay ki konn pase nan fen an l rive, epi e nan fen an n pran kesyon an wi. Ha, paske w pa konn ki bò n ap pran. Fò nou gade tout videyo a paske n ka pran l devan, n ka pran l nan mitan, n ka pran l dèyè, n ka pran l nan, e kesyon ka senp. Senp. But fò w gade videyo a pou w konnen. E pa kesyon ka senp non, kesyon yo ap senp. Nou pa pral bay okenn kesyon k konplike, men depi w gade videyo a, w ap konnen. So chak fen mwa n ap chwazi 2 ou 3 videyo ke nou poste epi n pral pran kesyon yo ladan. Nou p ap di w ki videyo. Sa vle di w oblije gade tout videyo. Ou konprann? Si w potko gade yo, ou gen devwa pou w fè. Donk se lòt semèn n ap fè premye an. Donk fè mwa. E chak fen mwa, chak bagay, n ap gen 6 moun k ap genyen. 6 moun k ap genyen. Sa vle di, e 6 moun k ap genyen an, ou pa ka genyen, si w gentan genyen deja, ou pa ka genyen. Menm si w reponn byen, ou pa ka genyen ankò menm jou a, menm mwa a. E fò w tann yon mwa pase anvan w ka regenyen ankò. Sa vle di se sou 2, 3 mwa. Sou 2 mwa? Menm manke tonbe! Sou 2 mwa? Sou 2 mwa? M tèlman eksite wi. So se sou 2 mwa petèt. Sou 2 mwa yo ka Ya fò pou nou ka pou nou ka bay lòt moun chans pou yo genyen tou. Konprann? So, m espere nou tout ap patisipe. Al gad videyo. Pataje l avèk lòt moun pou lòt moun ka vini. E daprè sa. E gon lòt bagay mwen di tou. Ya, bonus. Non, pa menm bonus. M pa nan bonus kounye a. Paske bonus lan. W ap pale bonus pou 1000 lan. Talè, talè, talè. Se pou nou abone. Moun nan k reponn kesyon an. Si nou pa abone, nou p ap ka jwenn pri an. So fò n abone. E nou konnen moun ki abone yo paske li monte sou email nou, sou email nou, nou konnen lè moun abone. So sa vle di, si nou pran non ou reponn kesyon, nou chwazi ou, nou pral gade si ou abone avèk chèn nan pou nou ka ba w kado a. Konprann? So, se konsa n ap fè l, si nou gen okenn kesyon, pa ezite. Nou ka fè l byen fasil, paske pandan n ap fè live la, wi, n ap tcheke. Se pandan n ap fè live la, n ap tcheke. Sa tifi sa gen l ap pede koupe m konsa menm, ou ka di m? Non, talè, talè, non, fò m ba yo detay la. Se pandan n ap fè live la, n ap tcheke. So, sa vle di ke pandan n ap fè live, n ap wè minit ap tonbe, lajan ap tonbe, lè fini pou n monte sou live la ankò pou n di, e, e bagay serye wi, e bagay serye k ap fèt la. So, si nou gen kesyon, pa ezite mete yon ti kòmantè anba videyo a oubyen email nou oubyen voye yon mesaj ba nou sou Messenger, n ap fè efò pou nou reponn ou, ok? Bye! Peace and fabulous. Peace.